ale lakay la, sè Moni. Bagay serye wi, li kite lavi gason depi 15 ans. Li pa nan lavi gason. Well, men pwoblèm ki gen, m son moun ki priye anpil. So, ou gouye anpil? Priye. Oh. So, yon lè konsa, epi m te ansanm avè mesye a, epi nan 4, 5 jou aprè, m al jene, epi m wè tout kò m sal avèk watè. Oh. Depi lè a, m pa janm al nan bagay konsa ankò pou kounye a. Okontrè menm m konn priye, m di Bondye pou l kalme mesye a, epi Bondye fè l. That's me. Son bagay ki sot kot Bondye. Sa vle di ou pa nan zokiki. Manman m, non, manman m se pastè l te ye, manman m te konsa. Mwen m te konnen e vèmin mwen m te vèmin. M panse se yon move, l ap ba papa m move jan. M panse sa. You got your fish. So, nou ka konprann mwen lè nou pale de zokiki a epi m tonbe ri a paske m ap fè vizyon on fi ki pa nan zokiki depi 15 ans. Kounye a pou manman m k ap woule tankou cheni anba yon zokiki. Non bebe, m pa pran plen. Manman m k ap woule anba yon zokiki, li pa konn sa pou l fè avè l. Ou konprann? Men gad gen yon ti fi malelve. Mal chache yon nèg pou manman w. Men pitit la son fanm ki te respektan. Ti fi malelve papa. Zokiki manman. So, ou pa janm panse yon jou menm. Ou pa janm panse yon jou pou tounen. Sa pa janm enterese w? Sa pa janm enterese m because se pa yon bagay ki demere nan mwen, ki kòmsi. Ou pa t yon timoun cho. E pa nan. Ou te cho? E lè w pran blonde nan cho? Lè se yon bagay ki fèt spirityèl, li diferan ke yon bagay ki fèt avèk lachè e le san. Si se te pou mwen, m pa t ap, m ta ka kontinye lavi m menm jan a tout moun. But, se konsa sa pase, m aksepte. Blonde chita byen serye, l ouvè tou nen l pou l ap pran. M konn istwa a lontan. Papa, oh, papa m te konn goumen anpil. Papa, dad te konn goumen anpil. Anvan bagay sa, mwen, dad pa goumen ankò. Li veye m anpil because li.